Djouledi ap banm manti man. What, tonnè kraze m. Kote m kwaze a manzè map fann tout dan. Map fann dan manzè. Map fann zansib li. Map fann tout ponyèt li, map fann tout je nan tèt li, map fann tèt li. Ou tout kote ou menm. Map fann tèt li, map fèl respekte moun. Dosye sa pa piti non. Lè se Ledi yo pa bay blòdè manti. Kite m rele Ledi a pou m konn kot Ledi a ye. Paske nan lè sa la, Ledi a nève m la a. E m bezwen kraze la a. M gentan achte sòs pwa m, e m met pwa m nan dife la. Pwa m gentan fin kwit. Pwa a kwit, m kraze pwa a, m fè sòs pwa. E diri m prepare la a. Tonnè kraze m manzè va vini. M gentan prepare sòs pwa m wi. M prepare sòs pwa m. M prepare kiyè m. E diri m toufe. Manzè pa vini. E pwa vann chè non peyi. Tonnè kraze m. Manzè gen pwoblèm avè m. M rele Ledia m konn sa k gen la. Alo? Lady sak genyen menn? Kòmsi ou pa pretem kraze ankò? Ki kaka wap palem la menn? Kòman kòman kraze a si se obligasyon? Tonnè krazem Lady m pap baw manti. Kotem jwenn ou? Tonnè boulem kotem jwenn ou antrave. Kòm Si se konsa poum pale avèw? Ebyen kraze sa e kraze Ebyen e pa yon favè m tap fèw Sa twou kaka Lady tonnè boulem tonnè krazem m mande Bondye m mouri m revini m revini m vivan m pa janm mouri ankò m pa janm pòv nan vim kotem kontwè map fout ou yon katafal kalòt avèk yon kout pwen yon katafal kout pye zong kout tonnè krazem Lady map kraze w. E map kraze w, map byen kraze w, depi m kwaze w map kraze w. Tonnè boule m Lady ou antrave avè m, Lady ou gen pwoblèm avè m. Lady tonnè boule m pa kite mete men sou, depi kite mete men sou map tonnè kraze m Lady ou gen pwoblèm avè m, tonnè kraze m, woy tonnè boule. Lady si w konn bout, si w konn bout, depi w wè m parèt, depi w wè map parèt m pa bezwen konn si w te nan lari, si w pat nan lari, depi w wè map parèt, retire kilòt ou, pran timoun dò w, rele m vin kraze, epi mèt kraze m ap mache avèk berejèn mwen, tou prepare. Boul sik cho! Dosye sa pa piti non. Aprè sa w gen pwoblèm avè m. Pa, tonnè boule m w ap gen pwoblèm avè m. Kraze m nan, kite kraze m pou mwen. Sa w di m la a? Konbyen blòdè k fè kadejak sou ou a? 10 ou di m wi. Kèt Lady, ou rache kè m. Ti kè m piti la a, ou rache kè m. Di m ki kote w ye la a pou m al fè malè. Ou konn nèg ki fè kadejak sou yo? Men, ban m di w yon bagay, si w di m 10 nèg ki pase sou ou la, Lady, se kòmsi la e po a k rete andan an pa gen anyen non. E po a wi. Kèt. 10 nèg wi. Yo ba w bakchat. Yo ba w pan kabann. Yo ba w dan krab la. Ou tout kote ou menm. Boul sik cho. Yo ba w bouboure a. Dosye sa pa piti non. Ou nan kraze m Lady enben. Jan bagay yo ye la a, e ou mèt kite kraze a m ap bat on laponyèt pito. Jan w ap esplike m nan, ou mèt kite kraze a m ap frape on laponyèt pito. Pase genlè, a e kòf la k rete. Po a k rete andan an pa gen anyen. E blòdè kounya yo, yo nan sòs pwa, e pwa yo byen kwit, yo nan Leo Messi, yo nan lyann bande, yo nan leve sou mwen, yo nan sa pa tann, yo nan wòch la. Oh la la! Manman w pa bezwen met espwa w sou w non paske w mouri deja e yo antere w poko antere. Ebyen pa gen pwoblèm Lady babay. Sa twò kaka mesye, Lady al bay fè kadejak sou li tan pou l pot kraze a pou mwen. Pa gen pwoblèm.